Annou aprann anglè sou venaviv.com ak Vena. Premyèman, monte sou sit lan venaviv.com, click on e-course, lessons. Jodi a, nou pral patisipe, nou pral ale premyèman sou English Level 1, anglè, premye nivo. Apre sa, nou pral desann sou leson nimewo 2. She speaks English. Lesson number 2. She speaks English. Jodi a, nou pral pratike konjige de seri de vèb an anglè, simple present, past present. Nou pral konprann kòman yo konjige o prezan e o pase. Nou pral konjige sou lòt fòm osi, fòm pozitif, fòm negatif e an kesyon. Premye pwen nan leson an montre nou she speaks English, ki kòmanse avèk yon sijè, yon vèb, yon objè. Se konsa ou fòme yon fraz. Sijè, she, ki se yon pwonon, vèb, speaks, ki se a la twazyèm pèsòn di singulier, objè, English. Pou konjige yon vèb o prezan, an anglè, nou pral konjige vèb to like, ki se lè w renmen, apresye, to like. An anglè, nou sonje sijè, pwonon sijè yo, men vèb yo toujou rete menm jan, eksepte twazyèm pèsòn di singulier. I like, you like, he likes, avèk S, we like, you like, they like. J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment. Nou wè diferans lan de fransè avèk anglè, vèb lan rete menm jan, li pa chanje. Mentnan, o pase, nou gen de seri de vèb ki vèb regilye, ki toujou fini pa ED nan fen an. Men nou osi gen vèb ki iregilye ki gen dwa fini pa yon lòt fason diferan. Nou pral etidye vèb sa yo nan yon pwochèn leson. O pase, nou di I needed. Nou pral itilize vèb to need ki se bezwen. Mwen bezwen. Nou bezwen. I needed. Mwen te bezwen. You needed. Ou te bezwen. He or she needed. We needed. You needed. They needed. Sa, se le passé du verbe bezwen. O prezan negatif. O prezan negatif, nou pral itilize vèb regarder, to look. Lè ke n ap itilize prezan negatif pou yon vèb, nan yon vèb, nou kòmanse konsa. Pwonon sijè a, I do not look. You do not look. He or she does not look. We do not look. You do not look. They do not look. So, o negatif, nou jis mete do not. Mwen pa. Mwen pa gade. I do not look. Sèl sa ki chanje, se twazyèm pèsòn nan. Nou wè, o prezan, nou mete S nan vèb la. Men lè ke n ap konjige prezan negatif, nou jis mete oksilyè vèb la do, nou fè li does pou twazyèm pèsòn. He oubyen she oubyen it does not look. Epi tou look lan san S ladan. Mentnan, o pase negatif, olye de do not, nou di did not. Nou pral itilize le vèb travailler pou konjige le passé négatif. I did not work. Mwen pa t travay. You did not work. Ou pa t travay. She did not work. Notice, twazyèm pèsòn o pase negatif rete menm jan. She did not work. We did not, you did not, they did not work. Ok, ann nou fè yon ti revizyon ankò. Simple présent, I like, you like, he likes. Simple passé, m pral itilize menm vèb like lan. I liked, you liked, ed, he likes. Si m ap itilize vèb like lan o prezan negatif, m ap di I do not like, you do not like, he does not like. E konsa tou, si m ap itilize le verbe like o pase negatif, m ap di I did not like, you did not like, and so on. So, ou wè diferans lan, depi ou son gen yon vèb, ou pa vrèman gen diferans nan vèb yo, espesyalman vèb ki regilye yo, yo rete menm jan. Ou ajoute ed o pase, ou mete s nan twazyèm pèsòn di sengilye o prezan, ou di do not pou prezan negatif, ou di did not pou pase negatif. Mentnan, kòman yo poze yon kesyon avèk yon vèb an anglè? Pou w poze yon kesyon avèk yon vèb, ou mete do, le verbe faire, do I, se oksilyè vèb. Pou mwen menm, do I speak? Èske mwen pale? Do you speak? Èske ou pale? Does she speak? Èske li pale? Notice, èske w pale anglè? Do you speak English? Mentnan, osi gen kesyon fòm ou poze o pase tou. E ou itilize menm oksilyè vèb do, men ou di did. Did I ask? Sa se pou le vèb demander. Did I ask? Did you ask? Did he ask? Did we ask? Did you ask? All right. So again, nou aprann kòman konjige an sis diferan fòm jodi a. Osi nou gen de seri de mo vokabilè, ale sou sit lan venaviv.com, e-course, epi tou ale nan leson yo, etidye vèb yo, eseye pwononse mo yo, epi eseye fè egzèsis la. Again, non mwen se Vena de venaviv.com.